Bonswa, mèsi dèske w chwazi gade videyo sa. Nan videyo sa m pral pataje avè w 3 kesyon. 3 kesyon ki trè trè enpòtan pou kèlkeswa moun ki nan yon relasyon amourez. Ke se swa pou ti mennaj ou genyen an, ke se swa pou madanm ki ap viv nan kay avè w, mari w ki nan kay avè w, ke se swa pou e mennaj ou ki ap viv Ozetazini, an Frans, an Ayiti, kèlkeswa kote a, ebyen 3 kesyon sa yo, yo enpòtan pou kèlkeswa moun ki nan yon relasyon amourez. Avan m pataje yo avè w, m vle atire atansyon w sou yon bagay ki enpòtan anpil. Pa bliye, relasyon amourez pa yon jwèt. Lè w gen yon moun nan vi w, make sure ke se yon moun ke w renmen, yon moun ki renmen w, yon moun ki konprann ou, yon moun ki merite nan vi w. Menm jan tou, aranje w pou ke ou merite nan vi moun sa. Paske, ou pa janm konnen kòman bagay yo ka fini. 3 kesyon sa yo, y ap pèmèt ke ou evalye relasyon amourez ou. Ki kesyon yo ye? Premyè kesyon ke w ta sipoze poze tèt ou, se, Èske moun sa ki nan vi w la, ofon, èske l fyè de ou? Èske lè l devan zanmi l, fanmi l, li fyè pou l pale de ou? Se yon kesyon ki trè enpòtan. E nan lòt videyo n ap tounen sou li. Dezyèm kesyon ki enpòtan, nou ta renmen ke ou poze tèt ou si w nan yon relasyon amourez, se, èske si zanmi l yo, fanmi l, èske si yo pa ta renmen w, èske l prè pou l kontinye viv avè w paske li fyè de ou, paske l renmen w tout bon? Twazyèm kesyon an, e m jije ki pi enpòtan toujou, se, kisa prezans ou pote de pozitif nan vi l? 3 kesyon sa yo, se 3 kesyon ki trè enpòtan. M ta renmen ke ou poze tèt ou yo e reflechi sensèman. Si mennaj ou a pa fyè de ou, si l pa fyè pou l pale de ou ansanm ak zanmi l yo, si li prè pou l kite w si zanmi l yo pa ta renmen w, si w pa pote anyen de pozitif nan vi l, fè m konfyans ou se yon movèz pant. Kisa pou w fè pou l fyè de ou? Kisa pou w fè pou prezans ou pote yon bagay pozitif nan vi l? Ebyen, nou genyen repons sa yo avèk anpil lòt repons ankò, n ap envite w gade paj sa, like li, pataje videyo nou yo, epi vizite blòg nou an ki se yvelahaiti.com, kote de tanzantan nou gen yon atik oubyen yon videyo ki ap pèmèt ke ou konprann kòman pou w jere relasyon amourez ou pi byen. Non pa m se Yvel Jean, mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa.